Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Ami telespektatè ki konekte Trangle Boys Info TV News, mèsi enfiniman dèske w chwazi Trangle Boys Info TV News pou kapab enfòme w gwo nouvèl ki domine aktyalite a nan sa k ap pase lakay. Yon premye kout pye sou plan entènasyonal ap mennen nou dirèkteman nan Washington. Dezòmè, aktè nasyonal tankou entènasyonal jwenn yon fòmil pou fòs miltinasyonal peyi Kenya kapab antre nan peyi Dayiti aprè gwo reyinyon ki dewoule semèn sa nan Washington kote reprezantan gouvènman peyi Kenya, gouvènman peyi Dayiti avèk gouvènman ameriken an jwenn yon fòmil pou genyen yon antant, yon fòmil ki jwenn pou fòs militè peyi Kenya kapab antre nan peyi Dayiti nan lide pou kontrekare gang ame k ap teworize popilasyon ayisyèn nan aprè anpil rankont, anpil demach. Dezòmè, jan nou di w deja, aktè nasyonal tankou entènasyonal jwenn yon fòmil pou fòs militè peyi Kenya kapab antre nan peyi Dayiti, men sepandan okenn dat ofisyèlman poko kenbe pou konnen kilè egzakteman fòs miltinasyonal peyi Kenya ap antre nan peyi Dayiti. N ap retounen nan peyi Dayiti, komisè gouvènman vil Kap Ayisyen an, Mèt Charles Edouard Durand, pase move moman anba men yon ajan udmo nan vil Kap Ayisyen, jounen 13 pou louvri 14 fevriye 2024 ki sot pase la. Komisè gouvènman an avèk ajan udmo a te nan gwo konfli bouch louvri kote ajan udmo a ebyen sapata avèk anpil souflèt komisè gouvèneman an Mèt Charles Edouard Durand, selon pratikman tout enfòmasyon ki disponib. Se paske komisè gouvèneman an Mèt Charles Edouard Durand ki se chèf pakè e tribinal sivil Kap Ayisyen, se paske li te mal parking yon machin, se enfòmasyon sa yo a ki releye nan laprès nasyonal. Nou poko genyen vèsyon komisè gouvèneman an Mèt Charles Edouard Durand. Bandi te tire semèn sa sou pi gwo sant karseral andan peyi an, nou vle pale de Penitansye Nasyonal, selon pratikman enfòmasyon ki releye nan laprès nasyonal, ebyen bandi yo te al tire sou pi gwo prizon ki genyen andan peyi an, penitansye, padon, Penitansye Nasyonal. Lòt nouvèl ki domine aktyalite a nan peyi Dayiti, n ap retounen sou plan entènasyonal, pwogram prezidan ameriken an Joe Biden, anviwon 138 mil konpatriyòt ayisyen deja pile tèritwa ameriken nan kad pwogram sa, gen 144 mil ki deja apwouve selon gouvèneman ameriken an nan kad pwogram Welcome to USA prezidan ameriken an Joe Biden inisye sa genyen plizyè lanne. Lòt nouvèl ki domine aktyalite a, n ap pale pou kounye la sou dosye kidnaping Doktè Douglas Pape, bandi ak zam kidnape sa genyen anviwon 2 mwa nan peyi Dayiti, Pòtoprens, malgre manifestasyon, sitting ki fèt bò kote anplwaye sant Jesco yo nan Pòtoprens, jiskaprezan Doktè Douglas Pape, malgre lajan ki ta bay, poko janm jwenn liberasyon l. Fòk nou presize sa deja genyen anviwon 2 mwa depi Doktè Douglas Pape, yonn nan reprezantan sant Jesco nan kapital Pòtoprens, toujou anba men ravisè yo, sa genyen anviwon 2 mwa. Lòt nouvèl ki domine aktyalite a, n ap antre nan chapit politik. Malgre represyon, vyolans gouvèneman Ariel Henry an ap fè sou popilasyon ayisyèn nan, lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, anonse mobilizasyon pou rive ranvèse chèf gouvèneman Ariel Henry ap reprann sou tout tèritwa peyi an, notamman jedi 15 fevriye 2024, kote Moïse Jean Charles, ki t ap entèvni sou plizyè medya ayisyen, lanse apèl bay tout sitwayen ayisyen pou yo kontinye pratike dezobeyisans sivil, pa peye taks, wè pa wè, fòk premye minis ayisyen Ariel Henry kite pouvwa a depi aprè asasinay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, premye minis ayisyen Ariel Henry poko regle anyen nan tèt peyi an, alòske nou pa tande pale de Guy Philippe. Guy Philippe, jan nou konnen. konnen deja ki t ap pwone revolisyon anndan peyi Dayiti. Prezidan dominiken an Luis Abinader patisipe semèn sa nan gon rankont ki t ap òganize nan Washington. Prezidan dominiken an Luis Abinader veritableman enkyete kote l mande kominote entènasyonal la entèvni an favè peyi Dayiti k ap travèse yon moman ase difisil. Nou prale pou kounye la nan komin Kafou kote popilasyon an rache avèk manchèt kazèk Jean Michel nan komin Kafou. Aprè sa yo mete dife sou li. Fòk nou presize se yon krim ki revòlte plizyè lòt moun nan kominote an kote yo estime ebyen kazèk Jean Michel resevwa yon lanmò vrèman ekstraòdinè, yon lanmò ki vrèman kriyèl. Se popilasyon an ki rive poze aksyon kriminèl sa. Lòt nouvèl ki domine aktyalite a nan peyi Dayiti, genyen anpil moun ki blese nan dènye reyalizasyon kanaval nan Pòtoprens, nan kapital peyi Dayiti. Nou pa gen bilan kantite moun ki blese nan kad dewoulman kanaval yo nan Pòtoprens. Se la n ap kanpe avèk ansanm enfòmasyon ki domine aktyalite a. Anvan nou ale, n ap salye teknisyen nou yo, may pou may, Loco Boy, Trangle Boy, se Info TV News. Medam, mesye, ou t ap swiv yon tranch nouvèl politik, sa k ap pase lakay sou peyi Dayiti, avèk mwen menm, Jean Sévère. Mèsi bokou paske w trè trè fidèl o pòs. Mèsi bokou paske w deja abòne sa k ap pase lakay avèk Trangle Boys Info TV News. Ou p ap rate anyen sou peyi Dayiti. Ban nou love la. Mèsi anpil. Nou renmen w anpil. N ap kase randevou yon pwochèn okazyon avèk Trangle Boys Info TV News, sa k ap pase lakay pou w kapab enfòme de tout nouvèl politik, sosyal, ekonomik ki dewoule nan peyi Dayiti.